Li di ke administrasyon an, yo pa konsidere, yo pa swiv lwa. Paske lalwa mande ke si w ap tèmine TPS pou kenenpòt peyi, ou bezwen pou kapab montre ke ou te fè yon konsiltasyon ansanm avèk diferan òganizasyon, dekwa pou kapab revize pou wè èske vrèman vre ke ou kapab tèmine TPS lan pou whatever nasyon. But lè ou gade, li di konsa ke sekretè DHS lan, li pa menm fè yon konsiltasyon avèk anbasad Ayiti an. So, ou gen anbasadè Ayiti an ki konnen kondisyon peyi an, ki wè sa k ap pase an, ou pa kontakte ni. Ou genyen osi ofis, State Regional Office ki an Ayiti, ki vle di ke ou genyen ofis ki ap ba ou enfòmasyon, detay sa k ap pase an Ayiti, ou pa kontakte l. Ou pa kontakte Kongrè. Li pa kontakte Kongrè pou l di, ok, men sa k ap pase. E ou gen sekretè peyi an, Marco Rubio, yo mande egzakteman kiyès moun ke w kontakte. Ki vle di ke yo pa kontakte okenn nan tèt chèf yo. E non sèlman yo pa kontakte yo, paske lalwa mande pou kontakte òganizasyon sa yo ki la sou teren an, ki kapab ede ou, pa gen kontak sa yo. So, ki vle di ke desizyon an se yon bagay ki kaprisye, ke li just fè li abitrèman, ke li just deside ke li ap fèmen TPS lan, ke li fèmen TPS lan, san ke yo pa vrèman konsidere kondisyon peyi an, paske si yo te konsidere kondisyon peyi an, then yo pa genyen okenn rezon pou yo ta va di ke yo ap tèmine TPS.